ble, wouj. Koulè syèl la, koulè san nou. Ayisyen, e ba nou, nego ayisyen. Pou Ayisyen ki rayi Ayisyen yo. Kote ke moun sa yo pa ka gen level. Y ap manje bò, y ap met konfig anba yo. Fè lòbi Ayisyen Brooklyn fè leve men yo. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen refize ede Ayisyen. Ayisyen. Men Popo, men Polna, m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Mèsi, m ap di mèsi anpil a tout moun ki gentan abòne chanèl lan. M ap di moun ki poko abòne yo tou, m ap mande pou abòne l konnya pou mwen silvouplè. Byenveni, m ouvè bra m, gade tout videyo an pou nou ka wè kisa m pote pou nou. Mèsi. Ok, an nou kòmanse. N ap kòmanse. N ap kòmanse. N ap bezwen pou nou pase nan cheve an. Sèl sa nou bezwen avèk dlo. Avèk sèvyèt. N ap bezwen sèvyèt. Kounye a sa m ap fè la, so m fè cheve an de moso kounye a. Kounye a m ap pran dlo, toutan m ap eseye bagay like kòmsi pou yo pa kole sa e marande. M ap demarande yo, m ap met dlo, m ap met dlo, m ap met dlo. Mete dlo, mete dlo, mete dlo, mouye, mouye, mouye. Lè w fin mouye, ou pran silikòn nan, bagay m montre w lan, ou pase nan cheve an, cheve se sa k ap fè cheve an, bagay sal, tout bagay sal yo ap soti nan cheve an. Tout tan m ap fè sa, m wè jan m ap fè l lan, m wè m ap chire, wè, bagay yo ap soti, chire, mete bagay lan nan cheve an, chire, m vin bò kote nou pou nou ka wè m pi byen. Kounye a, nou, dèyè an, ou konnen dèyè a se la ki pi mal. Nou te ka met tout bokal nan nèt, nou mèt mete. Ok. Kounye a, n ap mete, n ap demare, n ap demare. Se sèl demare, demare, mete, demare, mete, demare, mete. Demare, mete. Yon bann travay, wi. M fè sa chak 2 semèn. Chak 2 semèn, m fè sa. M fè sa chak 2 semèn. 2000 years later. Ok, moun mwen yo, m toujou nan cheve an. Mezanmi, m fè menm inèdtan. Fò gen pasyans. Kounye a m pran cheve an, m still ap, m toujou ap demare cheve yo. Ou wè jan m ap demare yo, demare yo kote ki pa bezwen bagay lan, m sot m te moutre w lan. Ou pran ou trese yo. Trese yo fò li se yon kòd. Menm jan lè w ap trese nan bann rara. M pa konn se pa la, bann rara, bann rejman, tout moun Senlwi yo. Ou konn tout bagay m ap pale. Ou trese, ou trese, ou trese, gad fè djòl mwen. Ou trese, ou trese, ou trese, ou trese yo. Mezanmi tèlman m fatige, m fatige, oh. Ok, moun yo, woy, kamera tonbe, Jezi, kamera tonbe. Yes, lè w konn fè videyo a konprann. Wi, anmwey, ok. Nou fè bagay serye kounye a, nou fè bagay serye. Ok, kounye a m ap lave cheve a, m ap rense l. Ou konprann, bagay la m te pase nan li an, n ap rense li kounye a. N ap met dlo nan li, dlo, wè, jan m di w lan. N ap met dlo nan li, n ap met dlo nan li. N ap met dlo nan li. Lè w fin met dlo an, pwize. Si w ta se wè, ou ta wè jan dlo sa sal. Paske bagay la m pase nan cheve m nan, se li ki retire tout kras, tout bagay sal ki te nan li. So, m pase l, m pran dlo, tout tan m wè dlo an sal lan, m remet dlo nan li ankò. Chak m wè dlo an sal, m kontinye met dlo. Ok, moun mwen yo, kounye a si w bezwen fè cheve an santi bon, ou ka mete vi, yon bagay sa m gen nan men m nan, ou ka mete shampoo oubyen rens lan, paske m kwè rens lan pi bon paske pou li ka rete nan cheve w. Se sa w fè, ou pase li nan cheve an. Si w vle ou ka kite, si w vle ou ka rense li back. L ap toujou santi bon. Mèsi.